Boul cho pou aprèmidi an. Boul nou pote pou aprèmidi an la fami. Anvan m lage boul yo, ban m di nou bonswa. E dezyèmman, nou al abòne avèk paj YouTube la. Mèsi avèk kantite moun ki gentan abòne yo. Nou te avèk 161 a 661. Kounye a, nou a 630. E nou poko gade, sa ka rive nou a 631 oubyen 632. Ebyen nou kontinye fanatik yo pou n abòne. Kontinye abòne fanatik yo, zanmi m yo. E nou pap regrèt. E nou wè kijan bagay yo ap pase. Aprèmidi an, boul nou pote pou ou. Pa bliye pataje tou, kòmante. M wè nou pa janm renmen kòmante anba videyo m yo. M pa konn pou ki rezon. Pa bliye kòmante, pataje. Ebyen fanatik yo, aswè a boul nou pote pou ou, kòm premye boul n ap pote pou ou, boul pè, se te 88 77 55 44. 88 77 55 44. Se boul sa yo nou pote pou ou aprèmidi an, kòm boul pè. Boul enpè, 46 64, 46 64 78, 69, 66 67. Nou pral afiche yo anlè pou nou fanatik yo. Ebyen, pa bliye 49 ap tounen ankò. 49 epi 69. 86 68. Ok fanatik yo. Nou pral lage boul yo, nou pral afiche yo epi nou pral pibliye yo. Silvouplè, fanatik yo, pase wè m sou YouTube, paske m gen kantite moun sa yo k ap gade m sou TikTok. Se nòmal fanmi yo, pou nou ta pase wè m sou YouTube la, pou nou ta ban m kèk like. Ok fanmi yo, mwen di nou mèsi anpil. Mèsi anpil dèske nou kòmanse abòne. Mèsi anpil dèske nou pataje tou. Men, m vle wè plis like, m vle wè plis abòne. Mèsi.